se pyès kote l make ministè. Vrèman, yon gwo jou pou mwen menm antanke direktè depatmantal edikasyon an Artibonit, pou m pale nan laprès, pou m di kisa k ap fèt pa rapò ak aktivite ki lye ak òganizasyon egzamen ofisyèl yo ane sa a. Nou konnen ane sa a nou gen 2 egzamen ofisyèl ke popilasyon an plis konnen ki se nevyèm ane fondamantal, NS 4, men nou gen plis ke sa, nou gen ENI, Ekòl Nòmal Enstititè, nou gen CEF, Centre Éducation Familiale. Tout sa yo se egzamen ofisyèl ke nou pral òganize nan depatman an pou ministè edikasyon nasyonal e de la fòmasyon pwofesyonèl. Alò, nou te gen yon ane eskolè, m te kapab di, trè difisil. Nou konnen ke lekòl la pa t kapab ouvri nan premye trimès, li te dwe ouvri an septanm, nou pase septanm, oktòb, novanm, desanm, pa gen lekòl, men aprè anpil dilijans, anpil efò ke ministè edikasyon nasyonal fè, e ki gen nan tèt li tou yon potorik gason ki se minis Nesmy Manigat, ebyen nou te arive ouvri lekòl la avèk kolaborasyon jounalis yo, paran yo, an janvye. Men fevriye, te kòmanse gen grèv ki t ap fèt nan kèk depatman, pli patikilyèman nan depatman Artibonit lan. E aprè, grèv la te fè yon ti kanpe, timoun yo pa t kapab vrèman al lekòl kòm alòdinè. Epi, an avril, grèv la te reprann pou la pli bèl. Kote ke timoun yo prèske fè anviwon yon mwa edmi yo pa al lekòl, paske pwofesè yo te an grèv. Alò, nou konnen ke plas timoun yo, elèv yo, se nan lekòl la li ye, se la pou yo rekreye yo, se la pou yo rankontre avèk ti zanmi yo, kamarad yo, pou yo jwe. E sa gen yon efè sikolojik lòske timoun nan prive de etablisman skolè l. Men erezman, grèv la te fè yon ti kanpe jiskaske lekòl yo arive konpoze, ap konpoze nan moman, e gen sa ki gentan fini avèk egzamen twazyèm oubyen katriyèm kontwòl yo. E 17, 18, 19 jiyè k ap vin la a, se egzamen nevyèm ane fondamantal. Egzamen PNI, egzamen CEF. Nan kad egzamen nevyèm ane fondamantal la, pral gen egzamen NS 4 tou, yon semèn aprè egzamen nevyèm ane yo. Nou konnen pou nou rive fè egzamen nevyèm ane sa la, ane sa a, li te vrèman difisil pou ke nou te arive fè enskripsyon. Ane sa a, nou pa t fè enskripsyon kòm alòdinè alamen, kote ke enspektè pran dosye yo nan men direktè lekòl yo, oubyen direktè lekòl yo vin enskri nan BDS oubyen nan direksyon depatmantal, se te an liy. Tout enskripsyon lekòl yo te fèt ane sa a. Se an liy, ou al peye 1000 goud nan BNC, epi ou pote dosye lekòl la, enspektè prensipal la pote dosye lekòl la nan direksyon depatmantal la, epi BIDEX avèk SAEP fè swivi yo jiskaske timoun yo enskri an liy kote direktè lekòl yo gen posibilite pou yo enskri timoun lekòl yo, pou yo enskri elèv yo. San yo pa bezwen wè yon direktè, yo pa bezwen wè yon enspektè, yo te gen posibilite enskri elèv yo. Ò, pou nou boukle pwosesis sa a, nou te deplwaye anpil efò, nou fè spòt, nou travay rezo sosyo, nou sansibilize popilasyon an, nou sansibilize paran yo, nou sansibilize direktè yo, nou sansibilize pwofesè yo pou akonpanye direktè lekòl yo, pou yo pa t dekouraje, yo te arive enskri timoun yo. Erezman, se pou la premyè fwa ministè la fè eksperyans sa a. M pa di nou reyisi a 100 pou san, men a 99 pou san, nou reyisi. E m kite 1 pou san kòm marge de manœuvre, paske gen kèk ti ka ki prezante aktyèlman nan direksyon depatmantal la, kote ke gen de twa grenn elèv ki pa jwenn fich, gen nan yo se doublon, olye, si lekòl, gen yon lekòl ki gen 14 elèv, men gen 3 fich ki soti sou menm non. Epi, te gen yon lòt lekòl ki gen 3 fich ki pa t sòti, nou gentan fè yo sòti. Nan moman n ap pale la, nou gentan distribye tout fich bay elèv yo. Tout fich nevyèm yo nan men timoun yo. Byen bonè, nou distribye tout fich nou. E kote n ap pale la, nou gen yon efektif de 22 493 kandida ki enskri an nevyèm ane, ane sa a. Pa rapò avèk lane dènyè, nou te genyen 26 000 epik kandida. Alò, rezon an, se paske nan Ba Latibonit lan, gon pwoblèm ensekirite ki poze, gen de deplase, gen de timoun ki kite komin yo, y al nan yon lòt komin, gen timoun ki kite depatman an, y al nan yon lòt depatman. Se sa fè ke nou gen defisi sa a, paske lane dènyè nou te gen 26 000 epik, e ane sa a nou gen 22 000 anviwon timoun ki pral konpoze an nevyèm ane. E nou gen 156 centres d'examen pour le département. 156 centres d'examen pour le département. E prezantman, nou nan faz pasasyon. N ap pase egzamen yo nan moman an la pou ke nou gentan prè disi lendi maten si Dye vle. E mwen te kwè malgre difikilte ki genyen, n ap gentan prè. Paske nou asime responsabilite nou, n ap aji antanke granmoun pou pèmèt ke timoun yo al konpoze an bòn e di fòm. E m panse ke nou pral poze m kesyon sou kesyon ensekirite sitou nan Ba Artibonit lan. Wi, se vre, gen yon ensekirite ki renye nan Ba Artibonit lan, pli patikilyèman nan komin Ti Rivyè a. Se la nou gen plis sousi nan komin Ti Rivyè paske pa gen lapolis, pa gen prezans lapolis nan komin nan. Men nou fè yon travay de sansibilizasyon avèk notab yo nan komin nan, avèk paran yo, avèk asosyasyon yo, e nou gen pou nou rele dòt otorite nan komin nan ansanm pou nou wè si nou kapab arive òganize egzamen sila yo nan komin Ti Rivyè nan lapè. Paske pa gen prezans polisyè nan komin nan. Kòm edikasyon se zafè tout le monde, se zafè jounalis yo, paran yo, elèv yo, notab yo, timoun yo, pwofesè, tout le monde. Paske edikasyon konsène tout le monde. Ebyen, tout moun gen yon pa de responsabilite, tout moun dwe goumen, mete men pou ke operasyon sa a li reyisi totalman nan Laratibonit. E nou ekri delegasyon, nou ekri lapolis, nou ekri komisè gouvèneman Gonayiv la, komisè gouvèneman Senmak la. Non sèlman nou ekri yo, piske kòrespondans lan nou pa ka mete tout detay yo ladan l, nou reyini avèk yo bò isi a menm nan biwo direksyon depatmantal edikasyon an. Nou reyini avèk yo e ansanm yo ban nou de garanti ke y ap akonpanye nou kote ke lè n ap desann nan Ba Atibonit lan, y ap desann avèk nou e lè n ap retounen, y ap retounen avèk nou pou nou al fè travay nou kòmsadwa pou pèmèt ke timoun yo al konpoze nan lapè. Alò, m panse ke egzamen NS 4 yo, n ap travay sou yo an menm tan. N ap travay sou egzamen NS 4 yo. E nou gon, n ap sezi. Pou nou rive fè egzamen NS 4, fò nou sezi NS 2, fò nou sezi NS 3. Kòman sezi sa yo ye? Nou gen pou NS Nou gen pou NS 3, nou sezi yon kantite, nou gen sezi yon kantite elèv ki totalize 13 267. Ou konprann, timoun ke nou gentan sezi pou NS 3. Pa egzanp, Desalin, nou sezi 937 elèv, Gonayiv, 6410, Gwo Mòn, 798, Lyankou, 426, Petite Rivière en Artibonite, 640, Saint-Michel de l'Atalaye, 632, Senmak, 2439, Vèrèt, 985. Alòske, pou NS 4 la, e vrèman n ap avanse, paske semèn k ap vini yo pral kòmanse enprime fich kandida yo, e lè fich yo rive nan direksyon depatmantal la, nou gen pou nou remèt fich sa yo a direktè lekòl yo, yo menm pou yo distribye bay elèv yo. D'où la, ta swete ke tout timoun, ankò yon fwa, pran etid yo an men, al afwonte egzamen an avèk serenite pou ke yo kapab arive reyisi. E mwen menm, pèsonèlman, mwen swete tout kandida yo bòn chans. Mèsi.